Hi guys, kòman nou ye? M swete tout moun anfòm. M swete w abòne tou pandan w kòmanse gade videyo sa, pataje l. Nan eskize m si nou pa jwenn kòmansman videyo a, so m te panse se te yon ti pwoblèm teknik ki gen. M panse sa t ap anrejistre, li pa, sa pa vrèman fèt. M vin wè sa pandan pati a kòmanse. E bon, m pa gentan montre nou plis detay, men kanmenm m la avè nou pou yon pati Call of Duty ke m ap dedye espesyalman ak yon fanatik mwen ke mwen renmen anpil, ke m apèn dekouvri, ki pasyone gaming menm jan avè m, ki se Paul Edouard. Paul Edouard ki se yon fanatik mwen nan Rochester ke jodi a nou rankontre, nou pale. L ap di m jan l pasyone de gaming tou, mwen menm tou. Mwen pasyone de sa epi nou t ap pataje sa nou konnen. So, m ap bat pou m fè top 1 espesyalman pou zanmi m nan ki mande m fè yon videyo pou li espesyalman ki ka live avè m, n ap gen pou nou wè lè n ap jwe ansanm. So, ki se Paul Edouard nan Rochester. So, videyo sa e pou ou, m ap fè top 1 jodi a, se pou ou. M ta pito jwe 10 pati, men fòk gon top 1 espesyalman pou Paul Edouard nan Rochester. So, n ap gade avè m kijan sa fèt. M ap bay tout mwen menm, m ap fè bèl kill, m ap tire byen, m ap soutni patizan m yo espesyalman pou fanatik mwen Paul Edouard. So, ou menm ki fèk ap gad videyo a, abòne, pataje l. Ou menm ki apèn rekonèt mwen, abòne, pataje l. Ou menm ki abitye jwe gaming, abòne, pataje. Paske ap plen videyo konsa sou paj la. Ap toujou la pou nou. Chak wikenn m ap live sou TikTok e ap gen kado ou menm ki Ayiti, ou menm ki Etazini, ap gen kado pou tout moun, nenpòt kado a. So ap gen kat telefòn pou ka toujou ret fanatik emodisyonè m yo, m ap di nou sa, gen kado kat telefòn pou moun ki toujou ap swiv videyo yo. Ou menm ki ap swiv videyo m yo, ou ka toujou kòmante epi m ap antre an kontak avè w. Gen kado pou ou ok so swiv avèm m konsantre pou m ka jwe m pral fè kill pou nou mete pous ble a like pou mwen e pou nou map jwe men espesyalman videyo a menm si se pou Paul Edouard ou menm tou l ka pou ou yon lè jis kòmante abòne pataje. Jan de game sa yo lap enpòtan si w gade l sou 1880 pixel pito pase so si entènèt ou bon ou ka gade l sou 4K paske m kwè li record an 4K men so si w wè l parèt si l parèt flou ou pap vrèman gen yon gen yon apèsi de gameplay la so mete l sou 300 mete l sou 480 men non mete l sou 720 avèk 1080 pou ka gade l pi byen pou ka vrèman wè sa m wè a paske si l flou ou pap vrèman wè menm jan avè m mete l sou 1080 si entènèt ou bon si Ayiti wap viv nan moman Digicel ap bay pwoblèm m pa vrèman wè sa m ta di w kòmante petèt nan lis pou nou bay kado yo wap fè pati de yo menm ok. Ennemi dans la zone d'opération. Shit, men kill sa. Oh. Kèt, pou m vin mouri la. Hein, m ap tounen nan pati a trè rapid. Nou pral touye yon nèg nan goulag la pou n tounen nan pati a. Mezanmi rete. Objektif la se grenn videyo sa pou l tou top 1. Rete avè m paske pandan m nan goulag la la. M pral fè yon grenn mò a pou m tounen lakay mwen, pou m vin fè mò, pou m vin bay bwa kale. Ok? Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Kote w, kote w, avanse. Avanse. M gen videyo m ap fè pou Paul Edouard m pa ka nan rete. Ale. Ann bwè sa pito. Ok. Grenad. Li pran, li pran. Bwa kale. Li touche. Avanse m tire w. Ah. Nou genyen tou wi. Ok. Kounya la Paul Edouard nou pral fè top 1 an kanmenm. Premye pati nou tou top 1 pou Paul Edouard. So. M koupe mikwo a paske m pa vle twò deranje nou pou nou ka fokis sou sa k ap fèt la. Se m ka di betiz san m pa konnen paske lè m ap tire epi kòmsi gon vibe ki pase m konn di de mo, yon mo ayisyen tout moun konnen m pa vle di l bon brèf. pa ka fin mouri la non, m gen pou li dwa k ap soutni m. M ap tiye yo kanmenm. Mwen jan m la fò m tiye yo. Avanse non. Avanse. M p ap mouri la. Oh oh. Ok. Ok. Youn gentan mouri. Dezyèm nan touye lòt la. Oh oh. M ap jwe pou li dwa, yo panse m ta fin mouri la. Pou jan misye renmen game sa, m pa ka bay ti move. M ap jwe byen, m ap bay tout mwen menm. E m ap eseye kite mikwo a, men m p ap di gwo mo lè m ap tire paske m pa vle kòmsi pou paran yo pa kite timoun gad videyo m yo paske m toujou ap eksite, m toujou ap di gwo mo. Sitou Paul Edouard se, menm si m pi gran ke li men m pa vle l konn twò gwo mo. Ok, ann ale. Nou kontinye. Avanse. Men nou pa bwa kale non kote nou. Kote nou. So ekip la byen kowòdone, n avanse ansanm. M p ap gentan tire non. Ah, psst. Se sa men, kite m fè mò pou Paul Edouard. Shit. Soldats ennemis en approche. Ann al nan mouda misye. Ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale. Kote l? Oh, se gen yon pwen chat, yo al mawon. Le gaz se rapproche. Allez à la nouvelle zone de sécurité. Pa wè l non. Fuck. Il y a du contrat avec de grosses récompenses. Wi, men ni. En priorité. M pran. M pran. Bon, sa e pou Paul Edouard. Ok, wi. Fini. Un largage tactique est en route. Vous perdez du terrain, bougez-vous. Ann ale, ann avanse an ekip. Youn p ap kite lòt dèyè, so se youn soutni lòt, e konsa 94 tire an gwoup la e menm. Sur la prochaine zone de gaz. Dépêchez-vous de les amener à la station de liaison marquée sur votre carte pour les décrypter. Gen fè bak non. Avanse. Yon sniper shit. Sniper, m pral fout li 2 bal. Li mawon. Li pa sniper vre, m pa wè tèt mwen, li pa tire. Pral boule. Kote w? Shit. Ah, mesye, m gon tas kafe anben m pral bwè kanmenm paske m ap tire l rive sou do kay la. M pa konn si nou wè l byen, ok. Parèt non. Shit. Se ti nou 2 a nan ekip la. Parèt non, ok m misye. Bwa. M pran. Parèt ankò. Bwa, m pran. Bwa. Oh, li touche m. Li gen sniper. Li fè gwo dega sou mwen. N ale. M poko fin avè w non. Parèt non. Bwa, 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 bwa m touche. Kèt. Zam nan men nan mechan. Li ka fè m ti betiz wi. Bwa, touche l. Votre escouade a atteint la zone de sécurité. Kèt! Oh! Sniper k mechan konsa, m ap tiye l kanmenm. Bwa, bwa. Oh oh. Ay misye gen djab sou li. Ay nèg izo yo, fè l pa ka mouri. Li desann wi, li desann wi, li desann wi, kote l? Ok men ni, kèt l ap desann. Si mwen ka. Wi, wi, wi. Kèt. Oh, on nèg nan do m nan, wi. Ok, mèsi patizan. Pase m pa ka mouri konsa. Paul Edouard voye remèsye w baz. M pa ka mouri konsa non. Oh, m ap tou genyen, m ap tou genyen. M ap tou genyen, m ap tou genyen, m ap tou genyen. Wi, shit man. Poup, top 1. Ok. Se, gad yon bèl ekip. Ekip la k sove m wi. Bravo, bravo patizan. So guys, se konsa bagay la ye. So, premye match, nou tou fè viktwa. Viktwa sa m dedye l a Paul Edouard, malgre m pa fè yon si gran bagay ladan. Men, bon, m te pwomèt li sa, m dedye l pou li. Menm si se 100 pati m jwe fò m premye. Pou m ka dedye videyo a avè l. So, m kontan avè nou. Abone, pataje. Like, kòmante sa w ta renmen. Kòmante si w vle plis videyo konsa. Kòmante videyo gameplay a. A trè byento. Et voilà. Quel enfer. Bien joué. C'était vraiment pas gagné là-bas. Place au débrief. Le baptême du feu et pas une seule égratignure. Bravo. Nous n'avons plus le temps, la liaison est coupée. Rien ne vous échappe, à vous. Vitesse et brutalité, le meilleur combo. Putain! Vous êtes du genre coriace. Ne vous relâchez pas, le travail est loin d'être terminé.